M viv ak sa m gen ki pa men mwen pa met espwa sou pa moun. Pa gen gwo kè pou sa k pa pa m, m pa bezwen sa ki pa moun. Viv ak detèminasyon, motivasyon, bon anbisyon. Viv ak kè ak objektif, koz pou lavi m gen gwo vizyon. M viv ak youn, m viv ak tout, m viv ak mèd, m viv ak fout, m ka viv ak peso, ewo, dola, si m wè la m viv ak goud, m viv ak bèt, m viv ak moun, m viv ak pòv kou gwo zouzoun, m viv ak sen, m viv ak dyab, m viv ak pwèl, m viv ak bab, m viv ak byen, m viv ak mal, m viv ak pwòp, m viv ak sal. M viv la twòp e mwen viv mal, pa fè tèt cho, mwen viv kè kal, mwen viv ata anba koudal, m viv anba pèp kanibal, m viv ak chen, m viv ak plis, m viv ak mwens, ka viv ak plis. An atandan m jwenn sa k pou mwen. M ap travay pou m jwenn sa m bezwen. Menm lè li pa dlo m sòti lwen. Se rekonpans travay mwen. Se vre lavi, te wè patat swè li konn bay fò pa febli. Se vre menm pou lè tout moun travay pou reyisi. Se rete fokis kwè nan travay, paske se sou tèt ou ou dwe konte lavi. Se move patat swè li konn bay fò. Mete m te Album nou. So, epi m pran, m vle nou chak grenn mizik n ap tande, tande l avèk swen. Pa al tande l a feeling. Pou n tande sa Fantom ap chante, ap di yo. Because rap onorab, m p ap ba w manti, album sa, gen mizik n ap wè m pa mete. Because mizik sa m kite yo sou kote pou regle lòt bagay. M gon mizik m te sipoze mete m te, paske gen 2 atis man. M eskize m, m tou eskize m oprè de yo. Because file beat mizik sa nou yo te pèdi l, distans pou yo refè l li gentan tan an gentan ap rive twòp. So Max Fly avèk Chris One respè but viv ak sa nou genyen se sa k pi enpòtan. Lanmou nan kè m pou nou li yon pakèt. Jodi a 7, ok jodi a 7 sa vle di nou rete 8 jou. Sa vle di nou mwen m tèlman pa la menm jou menm jou a dat m pa vle because konfinman sa li fini li fini a Fantom because m pa abitye fè tout tan sa yo rete fèmen yon kote a ou konprann sa m di w lan. So anyways jan m di nou an pwomotè yo k ap gen pou tcheke Fantom Fantom pa pral jwe ti pwogram a DJ. But m ap still gen yon DJ k ap jwe avè m men Fantom gen yon band jan w te wè 9 me a e konsa l ap toujou ye because m deside pote yon lòt touch yon lòt feeling pou fanatik yo. Epi pa bliye 7 jen Rockfam m ap live sipòte Rockfam tou san ipokrizi Atros zanmi m Pikan tout nèg yo Topirex big up yourself man gen Kenfs tou k ap fè k ap frape so m espere nou sipòte rap kreyòl and m pral prepare m pou m ka al nan studio menm ok respè pou nou.